Se pa nan bouch mwen w ap konnen, se pa tout moun ki ri avè w pou panse se yon bon ri. E se pa tout moun tou ki di w bonjou pou panse se yon bon bonjou. Se pa tout moun tou ki di w ke l ta renmen zanmi w pou panse se tout bon. Kòm pwovèb kreyòl la di l, se lè w nan danje pou konnen si w gen bon zanmi. Ebyen, n ap pran ti istwa sa a, ti istwa anfan pwodig lan, nan liv Lik chapitre 15 vèsè 11 a 32 an, ki eksplike yon papa ki te gen de pitit. Ebyen, dezyèm nan te mande papa l pou l te ba l byen pa l. Papa l te ba li l. Ebyen, l te pran l, li t al jwe l ansanm avèk zanmi l yo. Li t ap pran plezi l nan yon peyi byen lwen. Men kou byen sa yo te fini, tout zanmi yo te vire do ba li. Gen zanmi, se lè w nan bon tan li avè w, men kou w nan move tan an, li kouri kite w. Pafwa, gen zanmi, toutotan ou gen byen, li ansanm avèk ou, men toutotan tou ou pa gen byen, ebyen, li pa la. Pafwa, gen moun ki konn nan vi w, li rann lavi w tris. Li rann ou dezole. Li mete w nan yon pozisyon ke w pa konnen si pou fè agoch, si pou fè adwat. Tout jounen, se dlo nan je. Olye ke pou ta kontan, se plis tristès. Pafwa, ou konn chita w ap reflechi, w ap mande kisa w dwe fè. Koz moun ki nan vi w lan, li rann ou mal alèz. Se pa tout moun ki nan vi w k ap fè kè w kontan. Pafwa se tristès, se chagren, se imilyasyon. Ann aprann mande Bondye pou l ede nou nan chwa ke n ap fè yo. Paske pafwa, gen moun, se lè yo nan lari yo santi ke yo alèz. Men kou yo pral antre lakay yo, yo pa santi ke yo byen ditou. Paske lakay yo pou yo, se tankou se yon prizon. Piske madanm yo, mari yo, ap tann yo pou yo fè yo pase mizè. Ann lèse Bondye chwazi pou nou. E nou kwè si ke se Bondye ki chwazi pou ou, ebyen n ap di w, ou nan bon bò a e bon bò a. Pafwa gen moun ou konn gen nan vi w li rann lavi w konplike. Koz ran sosyal nou pa menm. Pa bliye pwason ak zwazo pa ka viv ansanm. Zwazo viv nan lè, sou latè. Pwason li menm li viv nan dlo. Pwovèb kreyòl la di ke chak pen gen fwomaj yo. Ann wè sa k te pase wa David nan 2 Samyèl chapitre 6 vèsè 12 a 23. Pandan ke li wè lach Bondye a ap vini, ebyen David te pran danse. E lòske David t ap danse, ebyen, istwa di nou madanm ni Mikal. Mikal pa t kontan. Mikal fache paske l di wa David pa t gen dwa ap danse devan pèp lan. Men Mikal pa janm panse ki kote ke Bondye li menm li te pran wa David. Wa David ke Bondye te pran nan raje, santi raje, ki t ap gadò monton. Men se te tout plezi l pou l te rekonesan anvè Bondye pou l t ap danse devan lach lan. Men Mikal pa t wè sa paske Mikal, ran sosyal li ansanm avèk David pa t menm. Mikal, se te yon prensès, se te pitit wa Sayil. Men l te derefize konprann David. Pafwa, gen moun ki konn nan vi w, ran sosyal nou divize nou. Ann lèse Bondye chwazi pou nou.